Se kòve, se kòve, se kòve. 3 jou sèlman gen pou n defoule nou. Non, kounya m sot lekòl la la wi baz. Kounya m sot lekòl la la, m tou pase nan makèt la la, wè sa m vle di la, m tou pran yon ti pòm pou manje. Wi. Gen pa gen pwoblèm, n ap pale aprè. Gen pa gen pwoblèm non. Pale aprè. Oh, se ou pa gad kiyès sa? Oh, moun ap frape yon pòt konsa. Ah, mwen, moun sa gen dwa papa. Oh, papi. Oh! Sa ki la, sa ki la, sa ki la? Bon frè? N ap fon ti bi la, nou konnen ke m pa gen tan. Bon frè? Akoz de lekòl la. Sa k pase menm? Frè, bon frè. Sa gen, konnen Ah, ou konnen, nou konnen nou poze nou la, wi. N ap fon ti fim la menm. Ah, ou konnen, on nèg fin kase pase konnen k ap etidye di. Non, men sa Inivèsite ap kraze nèg. Pito e sa, e pa sa. Sa k pase menm? Bon, nou la, n ap gade, konnen. Kòman w ye menm? Li pa pi mal non. Tout bagay anfòm cheri? Li te la l sòti, tout bagay anfòm. Fon ti kanpe m wè, fon ti kanpe m wè. Wi papa, wi papa, wi papa. Fè kè m bèl la non. Ti fon ti chita sou mwen non. Bon frè, ban m di w bagay men. E m pote yon ti bagay la. Ou konnen ti bagay, bagay fanm li ye. Ou konn ap di e pa bagay gason ke li ye men antoulèka. E w ap patisipe kanmenm, wè sa m vle di w la menm. Ok. Jere sa non baz mwen. Yon ti pòm m pote pou ou la, cheri. Men sa m pote pou ou. Kòman w di l rele bòfrè? Yon ti pòm. E m p ap rete anpil non baz, paske m pral ou konnen ke m fatige, m poko pase lakay la, e n ap retounen aprè. Tande men. Pa gen pwoblèm. Tande cheri. Ok. Salut. Dakò. Ok. Se bòfrè m fè ba yon vizit doktè papa. Ala la pou ti boubout mwen la papa, epi m bay ok menm. Oh, m pa konprann anyen non. Sa w gen la sè? M wè l ban m youn epi mwen m bwè nenpòt 3 vèt li pote ban mwen. Oh oh, sa vle di, w la vèt la? Wi, pa m nan vèt. Misye pa ka pèmèt li fè m sa pou l pran pou l pran m youn pou l pote pou mwen. Mwen k mennaj li pou l ta ban m youn epi li pran 3 vèt li pote pou mwen. Oh oh M pa kwè vre wi bon frè pase kaka sou. Kòm ebyen Kòm m gen bagay la m pral toufe l pou li. Depi w wè l pa bon m ap foul nan kòlèt li lè l vin la. Deye l pa vin. M pral toufe li. Pa tou gade ti pòm yo pa mi. M ap gad sa wi. Jodi a fè 3 jou wi. Ok oh oh yo pa mi non. Oh oh bon pran nan lemon. Yo toujou menm jan. Antouka m ap mete l la pou li lè l vini pou m bay li. Ah mwen menm pa m nan byen pase la e pou mennaj mwen m kite l wi. Sak gen la frè, sak gen la, sak gen la. Oh frè! Sak pase? Monchè e pase m pase pou m vin di w ke m ale, ou konprann sa m vle di la? Ou gentan ale frè? E m pap ka rete, ou konnen ke fò m al lekòl. Cheri sa y ap fè? Salut madame. Salut. Antouka felisitasyon menn, madanm ou rete yon bèl kote. Ou pa fè djòlè lekòl la pou granmesi non. Ou konnen monchè, m te di w sa baz. Fè djòlè w ap marye papa. Sa k ap fèt menn non? Bon ou menm m te byen bezwen w tou wi. Sa k gen cheri? Paske depi avan yè w vin la, ou vin la ansanm avèk 4 pòm, ou pran mi an bay frè m nan epi ou ban m 3 vèt la. Ah frè m, e frè pa m papa. Ban m 3 vèt la epi m pran m toufe li pa menm bagay men pòm ou. Mèt pran pòm ou a manje l. Mete yo sa. Waw. Ou menm ap wap souke tèt ou, sa vle di e menm avè l ou ye? Nou mèt fout nou deyò la wi. Fout ou deyò a tout a misye al manje tenten nou an. Ah mwen si manman m te la frè m tap fache wi, mwen m tap fè pi mal wi. Mwen men e gason m ye mwen m. Ya e nou pa bezwen rive pi lwen, m ka eseye konprann ok. M ka eseye konprann. Frè enben. N ap ale tande men. Yeah tèt tèt glas wi. Zanmi pa m anfòm? Madam antouka bye bye. Bye chou. Pa gen pwoblèm non. Se pa respekte w vre non. E vre wi moun nan pa ka vini li vin la poukisa l pat pran 4 mi. Chè, ou konn kòm mwen koulòt ou, m ka gad sou koulòt ou wi bò pòm nan. Yeah baz. M trouve sa sa yon jan dwòl menn, yon bèl fanm konsa, fanm nan bèl li pa joli menn. Ap bagay ou pran yon pòm pou tèt pòm nan bagay epi konsa pòm nan ye. Monchè big, sa w k rive m nan la menn, se nan aparans. E sa m vle di la menn? E nan aparans antoulèka m fè w konfyans sa pa big mwen avè w frè pa m. Non monchè m pap di sa. Sa k genyen menn? Sa k gen la baz mwen menn? Ou fredi la ap mache nan fredi menn. Poze poze baz. Poze. Epa w gen pwòm nèg nan lari sa menn, sa k pase? Monchè, m pap ba w manti baz. Se mennaj mwen, m sot nan inivèsite epi m gen yon mwa deyò, epi m tou pase nan Santa Isabela, m achte. 3 pòm. 3 pòm koulè sa, epi m pran 2 wouj, epi m jwenn li avèk frè l la, m tou fè frè l la kado wouj la, epi m di a, monchè, bagay sa pa bagay gason li ye, bagay fi li ye, antoulèka ou la ou patisipe antanke bòfrè. Alèz. Monchè, m parèt avèk zanmi m nan la nan inivèsite ansanm, m vin di l ke m ale. Ou konn sa manzè fè? Manzè di, oh, m te byen bezwen w wi. E ou pèmèt ou anpil, ou pran 3 pòm vèt, ou voye ban mwen, m fè 3, jodi a fè 3 jou depi m toufe li, li pa janm ka mi, sesi, baz. Ki fanm? E pa ti fanm ti grimèl la, bèl bagay. Ti grimèl la baz men. Fanm sa fè bagay sa? Manzè k fè m sa men. M te gentan wè sa. E fanm Okay, ou pran nan fanm Okay. Eh, fanm.